Èske w gen kè ak gran nèg yo n pral atake pou n ka fè. Kyèt menn, sa k ap pase konsa menn? Apa depi avanyè menn, m pa wè Kelly nan baz la. Misye kite m chita nan baz la pou kò m menn. M pa ka konprann misye menm non menn. M pa konn sa k ap pase misye non menn. Misye kite m nan baz menn, poze m la pou kò m menn. M pa wè misye menn. M pa konprann misye menm non menn. E dènye tan menn, m pa ka konprann misye menn. Kyèt menn, fò m ta fè yon jan pou m wè misye jodi a menn. Misye kite m pa ka kite m chita nan baz la pou kò m. E mwen a nèg ak konn la menn. Sa k ap pase Kelly la menm? M ta renmen konnen. Shit man. Lè m ba l la, m ba l ou. M ap vini wi papa. M vle fè yon pale avè w aprè midi a. Wi papa. M wè w fè figi w vin mwen men yè 14 daou ou gentan konprann sa m pral di w. Jodi a m rele w m fè yon ti pale avè w. M wè gen yon ti lavodri k ap plede monte desann nan lakou a. Ki lavodri a papa? Ti bray ki mwen pa vle kite w anpè isi an la. Li gen non papa, li gen non. Men mwen se manman l ak papa l kòman m fè konn non l? Ou wè moun sa yo mwen menm m pa vle yo vin nan lakou m. Èske w gen kè ak gran nèg yo n pral atake pou n ka fiziye yo nèt. Epi n ap anvayi blòk la aprè menm si gen inosan n ap tiye yo nèt. Fè doulè sèvi w enèji pou gen fòs dayè nèg yo fè nou anpil. Netwaye zam ou. Yo, piti men. Oh, sa k gen la men? Sa k gen la papa? Sa k ap pase w menm? M pa wè w nan baz depi avan yè menm. Pa konnen k pase men. Lepè a wi k ap bay pwoblèm papa. Ah, bro, bagay sa papa, fò w chache yon jan pou jere l menm. Ah, kòman m pral jere sa menm? Men fò w jere l menm. Menm lè w wè yon fi menm paran l pa vle menm, fò w asepte menm. Depi w renmen fi a menm, fò w degaje w tolere sa menm. Ou konn kòman n fè l deja monchè. Non, m p ap dakò avè w menm, e patnè m. Si lepè a pa vle papa l ap gade anba wi menm. Non men, m p ap dakò avè w men, e patnè m ou ye, m pa ka pou w fè yon bagay pou w al tonbe nan tou men. Pou w pa regrèt pi devan men. Wè jan m ye la, m santi si m te jwenn lepè a la, m ta plen tèt. Ah non, m p ap dakò avè w men. Wè ban m di w, wè lè w renmen yon fi papa, paran l pa vle, fò w mete w anba l. Pa bliye se papa l li ye men. Ou wè sa m di w lan, e papa. Dakò men, dakò men, men lepè a fòkè papa. Yo ban m poze w kesyon, èske w pa renmen fi a anpil? Kòman m pa renmen l nan men? Men fò w asepte a sa papa l ap fè men. Yo zanmi m ou ye men, zanmi m ou ye. Moun sa yo k ap plede tou ap vòlè ras granpapa yo te konn ap vòlè ti poul moun nan lakou anba. Oh papa, kòman w fè konnen yo te vòlè ti poul? Mwen menm m la lontan wi. Ah papa. M la lontan mwen menm m di w yo pa rantre nan lakou m nan. E pou moun ta rantre nan lakou m nan e sou fyèl mwen pou yo ta pase. M fin pale wi. Ou papa ou fin granmoun ou ka goumen. E se sa w met nan tèt ou. M pa ka goumen. An men vye baton m nan la, m ap wè youn ki sou fyèl mwen pou yo, pou yo pase, pou yo, pou m ta wè bagay sa. Men papa, kisa w vle m fè la? M fin pale tande. Epi m ap antre anndan la, degaje w pou al fè yon bagay ban m la. Toutan l ap pale anpil, l ap pale anpil. Mwen m bouke avèk bagay sa yo. Mwen menm, m tande l ap vin pale di ke vòlè, vòlè ti poul. M pa menm konnen, m pa menm konn anyen de moun nan. Li vòlè bèf, li vòlè ti poul, m pa konnen. Mwen menm sa l pa vle a, li l ap pran. Mwen m renmen nèg mwen, m pa konnen sa l ap vin di m nan. Paske lè bagay la, mwen konn lakouzin nan toujou. Wi papa, m ap vin fè l wi. Wi men. Zanmi m ou ye men. Ou si ke w zanmi m men. Ou pa non m ye men nou toujou la. Nou toujou nan baz la. Sa pral depann de kijan m ka ede w la men. Ou ka ede m jere lepè a men. Non m pap kapab non baz. E zanmi m ou ye men m pale avè w men. E papa fi a l ye. Imajine w al fè yon bagay konsa pi devan men. Pi devan kòman w pral santi w men. Ah! Ou toujou gon bagay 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 pakèt shit w ap pale men. Non papa m non m pap dakò avè w. Rele mouda m men. M renmen madanm mwen m pran madanm mwen papa. Non men mwen pap ka releve konsa w pran l men. Ok pi devan si fi a vin gon pwoblèm nan. Ki pwoblèm li pral genyen menm? Pa bliye se papa l li ye menm. Papa l li ye. Papa e Bondye li ye menm. Yo, si l pat fè l èske w t ap jwenn fi a menm? Di m byen pou wè, èske w t ap jwenn fi a pou w avè l la? Bon bagay ou pa imajine w menm. Ou pa konn kisa sa vle di lè yon moun gen santiman pou yon moun menm. M konprann men se papa l li ye. Ou renmen fi a menm. Fò w admèt menm. Yo, m pa santi m te ka fè yon segond san manzè non papa. Wè l menm. Kounya la, tande, manzè papa l entèdi l sòti. Li te konn al legliz, papa l pa vle al legliz ankò. Menm lekòl la, papa l met siveyans sou li. Kisa w panse m ka fè nan kondisyon sa a? Baz, antoulèka menn, e papa l li ye menn, fò w kreye yon jan menn, ou ka kreye yon jan menn, pandan l al lekòl, ou ka kreye yon jan pou w pale avè l menn, menm lè papa a met veye l menn. Yo, wè pandan w ap di sa la menn, m tou rele Lady a la menn, m konn kòman l ye papa. Papa a gon fòkyè l ap fè menn, bagay menn. Tou rele madanm mwen la papa. Alo? Bebe, sa k ap fèt la, cheri? Sa k pase w la, w ap kriye, sa k genyen? Papa w k ap ba w pwoblèm. An lepè a toujou kontinye nan menm bagay sa toujou. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. M ap rive sou ou kounya. Kòman sa m ap vin fè a, cheri? Kòman sa m ap vin fè a? Dja m santi m bouke a bagay sa, dja m pa kapab ankò. Pa vini. M tou pre a la, m ap tou rive sou ou la. Pa di m si m ap vin lòt bò a non. Yo, kounya la, kote w pral la? Ah, m pral kot madanm mwen menm. Yo, m ap gentan di sa k ap fèt menm. M pa ka ret ankò, baz. M pa ka ret. Pa fè vyolans, papa, pa lale pè a menm. Sa w ap fè la menm? Yo, m pa ka konprann misye non menn. Misye varye menn pou yon ti fanm menn. Kòm si se sèl fanm sa k genyen menn. Yo, tèt misye pati, misye fin fou menn. Yo, kote w wè l al kot granmoun nan la, l pral fè gwo deblozay la menn. Ah, mwen, m p ap rete papa, ban m jete m ale papa, pou misye pa mete m nan pwoblèm. Netwaye zam ou aswè a priye God, paske demen la pral gen krim. Èske w gen kè ak gran nèg yo n pral atake pou n ka fiziye yo nèt? Epi n ap anvayi blòk la aprè menm si gen inosan n ap tiye yo nèt. Fè doulè sèvi w enèji pou gen fòs dayè nèg yo fè nou. Kyèl la wè di jak nan pòt la. Ou te di yon tchòk tchòk nan pòt kay mwen. Ou menm ankò jenòm. A gen lapè a. Men sa w vin chèche la? Kòman sa m vin chèche a? Madanm mwen pa la menm. Ki ki madanm ou? M pa di w pa tounen nan zòn sa a ankò. Te di m pa tounen nan zòn sa a ankò. Men kisa w vin fè la kounya? Sa mwen ma w Lady menm m tande w ap bay pwoblèm bagay menm. Mwen pitit pa m nan pa rele Lady. Paske mwen m pa ka konprann ti je m bway alèkile yo. M pa ka gen pitit mwen anndan kay la. Ou parèt w ap rele Lady, e sa k fè w renmen avè l la? Yo, madanm mwen, mwen pa l non mwen. Kounya sa w vin chèche la? M vin chèche madanm mwen. Madanm ou vin chèche? Wè, apati de ojodwi, madanm mwen p ap dòmi nan kay sa ankò. Ou vin dèyè madanm ou? Wi, m vin dèyè madanm mwen. M pral ba ou l mèt tann mwen. Moun sa toujou gon fòkè, toujou gon chet l ap fè, li toujou kwè nan ti bout baton l. Jodi a m ap gaye kaka l, m ap bliye si e bòpè m li te ye. Jodi a e swa l fè l sou mwen oubyen m fè l sou li. Jèn cheri! Oh cheri, kisa w vle di la? Kòman sa m vle di la? Se kwè m te di w pa vini? M te di m pa vini. Jodi a m pa prale san ou non. Kòman sa? Nou pa pral di w pa ale, ale! Ale ki bò? Ou pa wè? Moun sa w konnen kòman li. Ou pa wè? Oh! Sa w pral fè la? Ou pral fè krim la? W ap tiye papa m? M ap tiye papa w. Depi l mal monte, depi l mal monte, m ap jere l. Poukisa w fè sa? Ou vin avèk zam, w ap vin fè krim la? Gade w vin dèyè l mwen, m ap pote l ba ou. Sa w vin fè la? Oh, lepè, m pral jere w menm. Non monchè, ou di m sa an fransè, sa fè m pa konprann non. E madanm ou vin dèyè w di m. Wi, madanm mwen vin dèyè. Non, m pral. Non, jodi a m pa prale san li. Non, ou prale avè l, avèk sa mwen nan men w non, ou pa ka al san li. E paske w di m sa an fransè, m pa t konprann. Epi fè rapid wi, mèt la. M pa ka pale anpil ankò. Non, men mwen mwen ba ou tande. Mwen byen kontan. M pa t konprann, m pral ale avè l tande. Yo, kontwole w tande papa. Ou pa bezwen pè ale avè li pou ou nèt tande. M manke mouri la, Bondye. Pa gen istwa.